Se yon plezi pou nou prezante nou. Alò, fò nou di se premyè entèvyou ke nou bay a kominote a, e se yon plezi pou nou. Mèsi pou sela. Efektivman, mwen fèk rive, sa fè trè pe de tan. Kòm kèlke manm ki vin deja nan anbasad la ka wè sa, piske chak fwa m rantre le maten, m oblije pran yon ti tan de pawòl avè yo, e kèlke pe de tan aprè, ou avan yè, ke nou te gen yon grann manifestasyon devan anbasad la pou de pwen ki parèt pou yo enpe lejitim, men tout omwen dè eksplikasyon ke yo bezwen nan men moun k ap sèvi yo a. Donk mwen, kòm ou sot di li, mwen se Fanfil Monesty Junior, mwen soti Ayiti dirèkteman, mwen te an pòs, mwen te sèvi peyi a nan dòt andwa deja, e mwen vini kòm chèf de misyon aktyèlman an pòs isi. Mwen panse pou kominote a, kòm nou te rann nou kont, men n ap pote jis yon presizyon pou kominote a. Mwen pa vin ranplase mesye Carl Remy, Carl Beny Raymond. Mwen vini antank chèf de misyon, mesye Carl Beny Raymond te deja raple ann Ayiti. Li te minis konseye, li te jwe wòl chèf de misyon an AI, sa vle di an atandan ke yo voye yon lòt moun. Alò, il s'avère ke l raple, men kòm yo potko voye lòt moun sa a, donk yo te mande mesye Carl Remy Raymond de rete toujou dan latant yo voye moun nan. Or, mentnan, prezidan twouve bon pou li voye m mentnan pou mwen jwe wòl la, men pa pou ranplase mesye Carl Beny Raymond, paske l te deja raple, men vini kòm etan chèf misyon an, dan le sans pou nou amelyore otan ke nou kapab la sitiyasyon de pèp la, pou nou reponn a dezirata li, sètadi bezwen li, on manyè mye, pa ke nou pral fè mirak, men tout omwen avèk yo, pou prezidan konprann ke li gen yon vizavi nan kominote a e ke nou konprann sitou sitiyasyon li pa rapò aktyèlman, sitou sa pèp ayisyen k ap viv o Chili a ap viv. Nou panse ke, kòm nou di l deja a tout moun, nou eseye kenbe yon dyalòg, yon sòt de kominikasyon ki pèmèt gen yon ale retou antre pèp la atravè vou, sa w ap fè la, e nou menm pou ke gen yon meyè konpreyansyon ke sa k ap fèt la. E se pwomès ke nou fèt, epi mwen gen chans, pandan ke m la, apèn, men mwen gen chans genyen avèk mwen 3 gran senatè. 3 bon senatè e senatè k ap travay, ki vini pou vin konprann tou, pou vin wè sa k ap pase e ke pou yo fè rapò yo non sèlman nan kad travay yo, kad ke yo menm, ke pouvwa pèp la ba yo antan ke lejislatè, men osi nan kad ke yo pral fè l osi oprè di pouvwa piblik, oprè di prezidan de la Repiblik. Donk se yon kont randi, se yon rapò, men alafwa osi yon kont randi sou sa k ap fèt. Ankò pou petèt swat ranfòse, kòm prezidan kòmanse fè l, men sitou fè kominote a konprann ke li fè pati de Ayiti, li se pèp ayisyen, e kèlkeswa kote li ye a, nou dwe ba l sèvis administratif an bòn e di fòm. E n ap efòse nou otan ke faire se peut, anfen, dans la mesure du possible, pou ke sa ankò ale mye. Mwen a dispozisyon nou, m ap gen chans vin nan televizyon nan dot sikonstans, men li plito ta meyè ke mwen sede lapawòl o senatè ki kapab pale bokou mye. Donk, mèsi Mackenson, men m a dispozisyon pou tout lòt kesyon ke w ta swete poze ak kominote a, e nou la pou nou reponn san lang de bwa, men pou nou montre nou nou avèk kominote a, e c'est le vœu du président de la République. Mèsi ankò Mackenson. Alò, konklizyon m avèk pèp chilyen an, se le début. Donk, sa vle di ke nou pa ka konkli, piske m la pou sèvi. Donk, dans ce sens-là, nou ap la, n ap eseye otan ke nou kapab pou n toujou avèk Mackenson sou Tezen, pou nou kapab toujou pote de limyè sou kesyon k ap trakase pèp la, sou pwoblèm y ap konfwonte. A chak fwa ke nou gen enfòmasyon nouvèl, a chak fwa n ap bay li. Nou renouvle ankò, nou repran sa senatè Gelin sot di a, nou vle di moun sa yo, nou pwofite pou n di aswè a, chak moun ki te ale e ke yo di yo bay yon dokiman, pou yo ta vin chèche dokiman sa nan men nou, sa nou te rele kazye jidisyè la, nou tou pwofite pou n di yo, yo ka pase anbasad la, n ap pran kopi sa yo te ba yo a, men se pa anbasad la ki delivre dokiman sa yo. n ap pwomèt yo, avèk lis sa ke n ap genyen an, nou pral wè lèzotorite chilyèn pou gen plis enfòmasyon, e lè sa a y ap rele yo. Donk, se te pa yon erè pirman administratif ke yo te retounen yo nan anbasad la. Men kòm se anbasad la, se anbasad yo, n ap toujou ouvè e n ap pran kopi dokiman an, e nou menm nou pral ankò chèche mye. Se sa nou kòmanse fè depi yè. Mèsi ankò pou Tezen, mèsi pou aswè a. Men tou di m byenveni pou tout lòt emisyon yo. Mèsi ankò.